Kraze w. Nan kokin, nan kokin. Nan kokin. Ti jwè, ti jwè. E mwen, e mwen, Zoe. Mesye, ou ki salon? Ki salon, e kaka m ye. Wi, kaka m ye. E sa pa ka boul la santi konsa? Mwen tale, mwen tale. Ou pa ka ka atè menm. Wouch, manman. Ce sera la boire pour moi. Chèchè te sere bwa pou mwa. Mi pral bwè sa pou kont mwen. Mwen pa bay moun ladann. Depi w te fin santi kaka mwen pa ba w. Lanmou dòzò fè pou ou pa ban mwen. Lanmou dòzò fè pou ou pa ban mwen. Menm ti tat nan. La, sa k rele ti tat la? E ti tat nan bagay la, wi. Bon, men se li menm k rele ti malouk la, wi. Wi, non, ah, malouk. Wala ka fè menm. Ah. Ay. Li gen gou fre. Ou pa ou bèl m pale li. E, m ap ba ou. Ah, ah, non. Yo, yo, ou se bout fre fre. Sa ti fre. Li oh, li fre vre. Li fre. Genlè pa t bay. Men matant w ap rele w, ou pa tande? Ladil! M ap fout di l sa, m ap fout di l sa. Sa m fè pou Ladil sa, m ap ba w, m ap ba w la. Ti Malouk! Gad si w ap wè ti boutèy ki gen bouchon wouj lan, pote l pou mwen. Men, e pa sa? Wi. Sa pou fè cheri, sa pou fè l chèchè cheri. Nou pa wè sa l make? Hein. Mwen ekri klimatizè vaginal. Wi. L ap fè clean, l ap fè bouch ou clean. Non, dlo pou m lave bòbòt mwen. Woy! Woy! Non, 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 non.